Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, kòman nou ye? M salye nou tout, Ayisyen ki toupatou, m salye nou. Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou. Donk se toujou yon fyète, yon plezi pou mwen menm, pou m la avèk ou, pou nou pataje sa nou konnen. Dakò, e nouvèl yo vrèman tris. Donk lè w konnen ke n ap pèdi de kad, de moun ki trè itil sosyete a. Men tou n ap di, se sa n toujou ap pale a, donk se rezilta yon leta ki fèb. Ok, se pa sèlman jounalis vedèt, ikòn, madam Liliane Pierre Paul k ap mouri donk de fason terib konsa, arè kadyak. Dakò, men teni kont de, kont teni de sitiyasyon sosyopolitik peyi a, donk imajine w, èske w konnen kantite ka de Ayisyen ipètandi, ou konprann, dyabetik? Paske sitiyasyon peyi a gen repèkisyon sou yo. Imajine w, moun nan fin fè tout tan l ap travay deyò, travay nan peyi fredi sa yo, Lafrans, Kanada, Etazini. Fè 30 an, 25 an, 20 an pou yo fè yon ti kay, pou yo konstwi. Imajine w, yo pa ka al nan peyi yo. Wè. Donk, e kò yo deja san defans, yo pa ka travay ankò. Wè. Donk, tanperati a donk pa jwe an favè yo. Pafwa la, se lakay yo Ayiti pou yo t al tounen, pou yo ta rilaks yo, wè, manje ti manje ayisyen yo, wè. Men, w a imajine w, donk, ki konsekans sa ap genyen sou tout Ayisyen sa k deyò. Donk, mwen, m pase Boston, kantite Ayisyen m wè tèt yo pati. Wè. Isi a la, kòm Kanada ti jan plis sosyal nan sans sa a, ou prèske pa wè moun fou yo, piske yo genyen bay sant debèjman, sant dakèy pou yo. Men Boston, New York, mwen menm pou Ayisyen m wè tèt yo pati, wè, y ap mande w nan metwo, y ap agrese w, wè, yo trè vyolan. Gen sa k tou ki pèzib, dakò, gen ladan yo tou, donk se byen yo, leta pèdi, leta sezi, yo konprann, yo pa gen mwayen pou yo peye, yo pèdi byen yo, kay yo, ok, tout sa yo te posede, donk tèt yo pati. Epi imajine w si moun sa yo pa t fè pyès byen Ayiti. Ou konprann? Donk, bay yo, fado yo vrèman lou pou moun yo. Moun yo pèdi tèt yo. Ayisyen k deyò yo la, sitou sa k aje yo, donk vyeya yo, dakò, Ayisyen ki gen odela de 60 an, dakò, yo pa alèz. Bon, m konnen yon mesye m te konnen Boston. Li gen kay Boston, l vann li, dakò, 2 zan de sela, li vann tout sa l genyen, li di ke se moun, m kwè moun Latibonit li ye, li di l ap tounen pou l al konstwi lakay li, 2 ou 3 zan de sela. Dakò, li vann tout sa l genyen. Enben, si w wè nèg sa kounye a, donk, nèg sa malad, li dyabetik, li ipètandi. Li fè tansyon. Ou konprann? Paske li pa ka vrèman reziste a frap sa yo. Imajine yon moun fè konbyen tan, pase dèzane, 30, 40 an, ok, ap travay, epi fè byen Ayiti, epi pou kounye a la, nan sitiyasyon moun nan ye a, li pa ka tounen al wè byen l. Gen sa, gen sa bandi sezi byen yo, sezi kay yo, sezi machin yo, tout bagay, yo pa ka al Ayiti. W a imajine w, si bagay la rete konsa la, donk, an 2025, an 2030, wè, anpil Ayisyen tèt yo ap pati. Ou konprann? E gen yon nasyon, dakò, gen yon Onziryen m byen avè l, li di men nasyon nan pwoblèm, nasyon nan ka sipòte. Li di men, monchè, ou di nwa yo fò, nwa yo fò vre. Men li di li pa rete kwè ke Ondiryen yo t ap ka pran frap sa yo. Sa k ap pase Ayiti a. Menm ke yo gen pwoblèm pa yo, se vre, men li pa osi egi, li pa osi, ok, kòm nan sitiyasyon nou ye la, li pa konsa. Dakò? Pa gen, m pa rete kwè gen nasyon k ap pran sa nan men, kèlkeswa gouvèneman, kèlkeswa administrasyon, ok, k ap dirije yon peyi, m pa kwè y ap pran l nan men. Jan Ayiti ye la, jan Ayiti desann sa la, sinon gè, gè, gè sivil t ap eklate, yo t ap dekapite prezidan sa, anpil dega t ap fèt. Hein? Donk, kanbyen menm Ayisyen an, nou trè fò, hein? Donk, si w wè jiskaprezan nou la, n ap kenbe, an depi de tout sa n ap pase la. Hein? Donk, vrèman, Ayisyen an, vrèman, donk, se yon pèp de Dye nou ye, vrèman, hein? Se yon pèp ki trè fèm. Bagay yo vrèman fatal, bagay yo vrèman di. Alò yè, antanke jèn, ou konprann, k ap panse, ou konprann, ki toujou ap reflechi donk sou peyi Dayiti. Alò m te fè 5 konsta kote ke m te di sa, m te byen di ta, m te byen di tou, donk se daprè mwen menm, wè. Alò m te di daprè mwen menm, m wè Ayiti gen 5 pwoblèm majè, men andedan 5 pwoblèm sa yo gen de sou pwoblèm, wè, gen de zanbranchman, gen de lòt pwoblèm. Sa vle di ke chak sa m touche, chak pwen sa yo, donk yo kab fè de gran deba, wè. Tankou lè m te di Ayiti gen pwoblèm idantite kiltirèl, lè w pale de idantite kiltirèl, kisa w wè? Ou wè moun nan dabò, ou wè kilti, ou wè moun nan dabò, ou wè imen an, dakò? Ou wè kilti moun nan, lang ke l pale, atachman, mè, koutim, tout bagay nèt. Se sa nou rele idantite kiltirèl la. Nou te pale tou de yon Leta iresponsab, ou di mwens yon Leta, yon absans d'autorité de l'État, sa vle di ke Leta yo pa prezan. Donk lè m pale de, ok, pwoblèm otorite de Leta, donk nou wè kesyon enkonpetans la, li pou bokou nan sa k ap pase Ayiti a. Donk si otorite sa yo te konpetan, donk se si ke si te gen de bon pwogram politik, si yo te vrèman, dakò, etidye sa k rele syans politik, anpil ladan yo pa edike, pa fòme, anpil ladan yo se, nou ta di de lidè karismatik, jan m te gentan di l, donk se de moun ki toujou an favè pèp la, ki toujou mete yo ak pèp, tandi ke pèp, li bon se vre, pèp, donk se la yo di ke demokrasi se la vwa di pèp, dakò? Men kanmenm pèp la tou lè w twò aksantye sou li, donk li ka fè w fè erè, li ka endui w an erè. Se sa k fè Etazini li menm li gen yon sistèm elektoral donk ki pa twò popilè, ki pa twò non, ki pa ditou popilè, nan yon sans, dakò? Gen peyi tankou Lachin tou, e pa nan kesyon pèp la menm, m kwè se bay yo, se nan asanble nasyonal yo a, donk sa nou rele chanm dè reprezantan, chanm dè depite lakay yo ki eli prezidan. Men ke gon yon rejim ki diferan a nou menm, yon rejim otoritè, dakò, enpe kominis e sosyalis, men peyi sa yo, yo pa twò kwè nan pèp, paske pèp la ka endui w an erè lè w twò kole avèk pèp la, ou konprann? Donk, yè tou nou te pale de yon pwoblèm de kòripsyon e inikite ou kriminalite ki gen nan politik nou an. Sa vle di ke tout moun konnen depi aprè Jean-Claude, menm avan menm, menm nou ta di ane 50 yo se tan diktatoryal, nou konnen tout moun, tout ansyen rejim yo, se te rejim diktatoryal. Ou konprann? Sa vle di politik ayisyèn nan menm, donk se yon politik grenn nan mouda l ye, wè. Donk se yon politik grenn sal, yon politik ki gen anpil kriminalite, anpil inikite, ok, men avèk, mele avèk kòripsyon, donk ki, jan m te gentan di, ki se deja, se yon sistèm ke Alexandre Pétion te enplante nan sistèm politik la, depi lè l te monte, aprè lanmò Anperè Jacques Dessalines, e de 1807 jiska 1818. Dakò? Sa vle di ke bagay ki rele kòripsyon Ayiti a, se pa bagay ou ka, ok, ou ka derasine di jou an landemen, li tèlman anrasine, li tèlman kòmsi, dakò? Gentan, kòmsi Ayisyen gentan twò gate nan sa k rele kòripsyon. Nou te pale tou de yon rejim politik ke nou dwe adopte, wè. Dakò? E rejim politik nou an, li pa bon, dakò? Dakò? Li pa bon, donk si n adopte petèt rejim federal, kote ke n ap gen de gouvènè pou chak rejyon yo, dakò? Donk de la, yo t ap ka mennen yon politik de devlòpman ki plis fyab, ki plis asire. Lè konsa, li t ap bay rezilta, wè. Sa t ap gen konpetisyon, gouvènè ki sot nan lwès t ap vin wè sa nò, gouvènè nò fè, gouvènè nò t ap vin Artibonite pou lwès. Konsa, peyi a t ap avanse. Dakò, pa di m ke nou gen pwoblèm teritoryal. Wi, se yon zile nou ye, nou gen pwoblèm teritoryal, se vre, men kanmenm nou ka fè l. Dakò? Paske peyi a delimite, donk rejyon yo tout moun konnen yo, peyi a divize an 10 depatman, ebyen nou ka toujou imite lòt gran peyi yo, byen ke nou gen pwoblèm teritwa, donk se Ayiti trè peti, imajine w 27 750 kilomèt kare, li pa anpil. Men, m rete kwè ke Ayiti, si nou ta vin avèk sistèm sa, federal la, li t ap vrèman bon. Epi. Ebyen, kon nou te pale de yon Leta predatè, yon Leta san jesyon, yon Leta mechan k ap detwi pwòp enstitisyon lakay li. Dakò? Donk, se tout konsekans sa yo ki fè ke Ayiti la li jounen jodi a. Donk, se te ki pwoblèm yo nou te poze, men kanmenm jodi a m vin avèk kèlke eleman de pwopozisyon pou nou sòti de kriz la. E anfèt, daprè mwen, donk si moun nou ta voye je sou pwen sa yo, nou ta fè, ok, nou ta fè mizopwen donk sou sa yo, ok, gran pwen sa yo, gran pwendvi sa yo, m rete kwè ke omwen Ayiti pa devlope, ok, jan tout peyi devlope, paske nou gen 3 syèk de reta, imajine w, paske lakay nou vyèj, Ayiti poko fè anyen menm, dakò? Ditou, nou pa gen anyen, wè, paske nou gen 3 syèk de reta, dakò? N ap ranse, nou menm yon eleksyon nou pa ka fè, tout jounen gè sivil, nou pa ka antann nou, dakò? Donk se sa. Donk sa ke m pwopoze. M rete kwè ke tout est constitutionnel, dakò? Paske se konstitisyon ki se manman, ki se, yo rele li e lwa mè de yon peyi, dakò? Sa vle di ke m rete kwè ke si nou gen yon bon konstitisyon ki defini tout politik ke n ap antreprann, m rete kwè ke Ayiti, pi gran pwoblèm ke l genyen se yon pwoblèm pa konstitisyon swa. Konstitisyon pafwa gen sa k bon e sa k pa bon ladan l, li pa pafè, donk se lèv imèn kanmenm. Men kanmenm, kòripsyon, dakò, fè nou pa ka aplike l. Konstitisyon 89 la, li gen bon bagay ladan l. Pafwa m konn li vèsyon kreyòl la, vèsyon amande a, ni ansyèn vèsyon an tou. Kanmenm m wè, e sa ki fè sans, wè. Men l manke kanmenm, wè. Donk mwen menm m pou yon refòm, pa yon refòm, donk de referandòm ki pral abouti avèk yon chanjman radikal, wè, yon chanjman de fason radikal konstitisyon nou. Dakò? Donk nan menm konstitisyon sa a, nou ta pral ka defini ki tip de sosyete ke nou bezwen pou nou repanse sosyete nou, paske sosyete nou an malad nan tout sans. Dakò? Donk la a, li ta pral defini ki tip de leta ke nou dwe genyen tou. Paske nou bezwen yon leta ki fò. Nou bezwen dè zotorite de leta ki trè konpetan, ki edike, ki enstwi, ki fòme, donk pou mennen, ok, bòn mach peyi a, pou mennen peyi a o bon pò, pou mennen peyi a vè le devlòpman. Dakò? Se sa k fè, premye pwen pou nou ta wè si n ap panse pou yon nouvèl Ayiti vrèman, donk se pou nou panse avèk yon chanjman radikal de konstitisyon 89 la. Dakò? Donk fòk nou chanje konstitisyon sa. Ok, e konstitisyon 87 la, eskize m. Dakò? Sa vle di ke konstitisyon nou an, li gen sa k bon, gen sa k pa bon, gen sa nou te ka pran, dakò? Gen sa, si nou vle tou, nou te ka rejte l, nou vin avèk de nouvèl ideyoloji, de nouvèl panse, de nouvèl lwa pou nou konstwi peyi, e konstitisyon. Paske se konstitisyon ki di ki peyi ke w genyen. Si konstitisyon pa fò, dakò? Fò a se yonn, men fòk ki de moun ki pou al aplike yo, de bon sitwayen ki konpetan, dakò, ki onèt, dakò, ki konsyan, ki pou al aplike lwa yo, donk, lè yo dwe aplike yo. Donk se pwoblèm sa nou gen. Le pli souvan enstitisyon yo, dokiman yo la, dakò, lwa yo la, konstitisyon yo la, men anpil Ayisyen pa vle, Ayisyen pa respekte lwa. Bagay ki ekri, Ayisyen pa ditou respekte l. Se yon pwoblèm de kòripsyon, yon pwoblèm de konsyans. Dakò? Donk, yon fwa ke konstitisyon chanje, li pral defini ki leta ke nou bezwen. Nou bezwen yon leta ki trè modèn, yon leta ki fò. Dakò? E paske leta nou an trè, trè, trè akayik. Imajine w, yon pakèt ti granmoun, yon leta ki trè konsèvatè, yon pakèt ti granmoun kenbe, yon pakèt nan, yo nan tèt yon leta, donk yo pa resikle, yo pa gen fòmasyon adekwat, wè, yo pa kòmsi, dakò, yo pa modèn. Nou bezwen yon leta, donk, ki dwe enfòmatize, paske a lè aktyèl, ou gade nan tribinal, tribinal pa ka gen achiv enfòmatize, li pa ka gen achiv enfòmatik, donk li pa fè sans. Donk se ou wè dè isye, dè avoka, dè jij, ti bay daktilografi oswa dè bay manyèl, plim, y ap fè izaj sa yo. Donk, imajine w, 21èm syèk. Dènyèman la, m pase nan palè jistis Monreyal, nan santrevil la, la, mesye, kèt, m di, mesye, ah, Ayiti a, monchè, nou pa gen peyi, nou lwen vrèman, wè. Donk, sèl batiman m gade, m pa menm gade wè bay enfrastrikti, bay ki ladan l, wè, andedan l, de materyèl, m pa menm antre andedan non, deyò m ap pase, wi, m di kèt, sa entèpele m. Ok? Donk, in fwa ke konstitisyon chanje, se li ki pral defini tout, ok, prensip, tout lwa, ok, kòman peyi a dwe mache, wè. Donk, sitou, nou bezwen yon refòm, yon politik agrikòl, ou di mwens yon refòm agrè. Dakò? Nou bezwen panse sou sa. Nou bezwen yon refòm edikativ. Men se tout sa e konstitisyon pou di l. Paske edikasyon nou an, li oblije pa ka ekselant, li pa ka ankò, li pa ka twò, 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 ok, twò bon pase sa, poukisa? Paske nou gen yon pwoblèm lang. Lang nou an pa syantifik. Dakò? E se sa k fè ke e nou bezwen tou yon refòm lengwistik. Donk se menm konstitisyon sa k pral di ki tip de, ok, kòman nou kapab fè sa. Paske lengwistikman nou manke, e w ap gade pozisyon jewografik nou, donk fransè ak kreyòl p ap regle anyen pou nou. Se youn nan rezon ki fè touris nou an li menm, dakò, li pa ka bay twòp bay rezilta, non sèlman ensekirite a, men tou lang la li pou bokou. Si nou te pale espanyòl oubyen anglè, w ap gade Jamayik, Ayiti pa gen delekans pase Jamayik, wè. Lontan sa, e Jamayiken e Dominiken, yo plis vyolan ke Ayisyen. Yo plis, dakò, bandi, plis delekan ke Ayisyen. Men akoz de lang ke yo pale, dakò, donk, w ap wè touristikman yo bay rezilta. Nou menm tou, nou gen bèl peyizaj, peyi nou trè bèl, e nou gen anpil sit touristik, anpil lye istorik, dakò, anpil lye touristik. Donk, m rete kwè ke Ayiti se yon peyi nan menm jan nan ane 50 yo, nan ane pase 40, 50, 60 yo, nou te gen yon bon destinasyon touristik, nou ka toujou gen l. Paske peyi a, karikati yo toujou la, lanmè yo, dlo yo, dakò, solèy la toujou la. Donk, resous yo la. Donk, se nou menm ki pou travay pou nou amelyore kondisyon yo. Dakò? E, donk, nou bezwen chanje lang, nou bezwen eseye avèk yon lang, wè. Petèt fransè a pa bay rezilta, dakò, imajine w 3 syèk deja, de 1503 jiska 1803, dakò? E jiska kounye a, nou pretann di nou se yon peyi frankofòn, imajine w 3 syèk avèk la lang fransèz, li pa bay rezilta, wè. Li pa bay rezilta, donk, konsekans, donk, nou pa edike, nou pa konprann, nou pa metrize fransè a vrèman, dakò? Ok. E podyab, nou pa vrèman gen de moun ki fòme, de akademisyen, de gran entèlektyèl, dakò, ki k ap panse sistèm edikatif nou an, dakò? E dayè, si w gen pwoblèm lang, kòman edikasyon w ap fè mache? Dakò? Epi tou, teknolojikman, syantifikman, nou pa avanse, dakò? Bon, èske, pa egzanp, menm ke nou ta di n ap fè yon refòm edikativ, èske nou envante, nou gen dè enprimant ki ekri an kreyòl? Bon, li pa pwoblèm pou enprimant la, lojisyèl la gen dwa pa ekri an kreyòl, men, kanbyenmenm, fòk nou genyen yo. Èske se deyò tanzantan pou ale? Si w bezwen panse edikasyon w lan, yon lòt refòm pou, si w bezwen yon refòm edikativ. Imajine w pral enprime liv ann Almay oswa an Frans, an kreyòl. Donk, se yon wont li ye kanmenm. Donk, fòk gen dè zefò pou nou fè. Wè. Se menm konstitisyon sa a tou, donk ki pou di ki leta ke nou dwe genyen, yon leta, dakò, ki trè fò, ki trè konpetan, donk ki ka panse, ok, e bay dè jèn bous detid pou al etidye lòt bò, pou eksplwate syans yo, teknoloji, ok, tout bagay nèt teknik deyò, jan chinwa yo fè yo, epi pou nou tounen lakay nou, dakò? Donk, men, onètman, kreyòl la pa bay, kreyòl avèk fransè a, li pa bay rezilta. Dakò? Donk, imajine nou 3 syèk deja. Donk, Ayiti la, nou pa gen anyen an tèm denfrastrikti, nou pa gen anyen, peyi a vyèj, wè. Peyi a se tankou sou mwayennaj nou te ye la, wè. Tankou se mwayennaj n ap viv la, nou toujou ap viv la. Paske pa gen pyès efò k fèt. Dakò? Donk, se sa k fè, fòk nou panse, donk, sou yon refòm lengwistik, pli patikilyèman yon refòm edikatif, edikasyon tout antre ladan l, dakò? E fòk nou tou eseye swa avèk angle oubyen franse, daprè mwen. Donk, jeyografikman, jan nou plase, donk, sou kontinan an, donk, imajine w, o sidwès Dayiti, ou jwenn Jamayik anba Jeremi, nòdwès Dayiti, ou jwenn Bahamas, oke, epi ou jwenn a lès, ou jwenn Repiblik Dominikèn, ke nou pataje menm teritwa, epi a lès ankò, ou janbe Canal de la Mona, ou jwenn Pòtoriko ki pale espanyòl, Sendomeng pale espanyòl, Jamayik anba Jeremi pale anglè, anlè tèt nou Bahamas li pale anglè, epi anlè tèt nou ankò nòdwès ankò Kiba, Kiben yo pale espanyòl. Donk kreyòl la pa bay rezilta la. Wè, jeyografikman, kreyòl la pa bay rezilta. Donk petèt si m te metrize franse plizoumwen, dakò, sa te ka petèt bay pi bon rezilta. Etan done ke, donk, Ayisyen pa metrize franse vre, dakò, sinon petèt 5 a 10 pousan, si m pa egzajere, ki petèt plizoumwen metrize franse a, nan fason pa yo sitou, wè. Men, donk, majorite Ayisyen pa metrize franse. Sa k fè franse pa bay rezilta. Mwen rete kwè ke espanyòl, m fè eksperyans la, wè, e Ayisyen li menm, e m wè yo, petèt, yo pran mwens tan pou yo adapte yo a espanyòl ak pòtigè ke franse. M pa ka konprann bagay sa. W ap wè Ayisyen an, menm ke l pa t konn li Ayiti, li rive Sendomeng, l ap gazouye, menm ke l pa byen pale, li pa byen atikile, men y ap defann yo kanmenm. De menm, m viv avè yo Brezil, dakò, menm ke moun nan te fè yon ti klas tou piti piti Ayiti, li rive Brezil, li gazouye pòtigè a. Poukisa? Pòtigè a, donk li gen prèske menm ritm atikilatwa avèk kreyòl la. Li pa yon lang kabyatize, dakò? Donk an fonetik la, nou di lang kabyatize, li pa, kòmsi, li pa twò konsène, li pa twò labyal, wè. Li pa gen yon karakteristik labyal, menm jan anglè, oswa kabyatize, tankou antre lèv e gòj, se konsa yo rele yo. Donk, sa k fè ke nou gen yon ritm atikilatwa ki prèske menm jan a espanyòl la. Dakò? Donk, pa gen R yo pa twò pwononse, ou konprann, ou pa twò R, R, ou konprann? Donk, pa gen tout aksan sa yo nan kreyòl. Se sa k fè ke Ayisyen pran mwens tan pou l adapte l a espanyòl ak pòtigè ki franse. Paske franse a, donk, ou konnen, donk, se yon lang ki vrèman chèlbè, yon lang atikilatwa, yon lang ki trè sofistike, jan franse yo di l, yon lang ki trè konplike, dakò? Mizapa de tout sa li, paske se yon lang ki alafwa labyal, dakò, li atikilatwa, li, oke, dakò? Donk, se sa k fè ke franse a, w ap wè l gen anpil karakteristik nan pwononsyasyon, nan atikilasyon mo yo. Kontrèman a espanyòl, ki se yon lang ki plis atikilatwa, dakò, men l plis o nivo lang, dakò, se lang avèk bouch la k fè l. Donk, espanyòl pa twò kabyatize, l pa twò, oke, li pa twò labyal, oke. Donk, se sa k fè ke Ayisyen ka plis pale espanyòl ke lòt lang sa. Donk, se yon konsta ke m fè, dakò? Donk, fè ke nou, non sèlman jeyografikman, kreyòl avèk franse p ap bay rezilta kote n plase a, nan Karayib la, sou kontinan Amerik la, men tou, donk, pou yon refòm edikatif, n ap bezwen swa anglè, swa espanyòl ki plis syantifik, dakò? Paske lang sa yo plis syantifik. Gen de efò ki akademisyen lang sa yo fè, ke nou menm Ayisyen nou poko an mezi pou nou fè l. Poukisa? Paske nou gen yon pwoblèm syantifik, nou pa evolye syantifikman, dakò? Nou pa evolye teknolojikman. Se sa k fè. Donk, pou n ta edike an kreyòl, dakò, donk l ap pran tan, li p ap fasil, wè. Li p ap ditou fasil, sitou gen de mo syantifik tou nou p ap jwenn de sibtiti pou yo, nou p ap ka ranplase yo. Egzanp, kòman w pral tradui, si w ap fè matematik, kòman w pral tradui logaritm? Kòman w pral tradui rasin kare? L ap toujou rete rasin kare. Men se kon di l, kon di mo sa a, ou di l ankò pou la gloire de la France. E sa k fè? Donk, kreyòl avèk franse p ap bay rezilta pou nou menm. Dakò? Donk, li t ap mye pou n ta adopte swa anglè, swa espanyòl. Swa anglè oubyen espanyòl, yonn ladan yo. Dakò? Donk, ki te ka petèt bay pi bon rezilta. Dakò? E, donk, ankò, Donk nou bezwen yon refòm agrikòl, oudimwens yon politik agrè, paske peyi a, byen ke teritoryalman nou manke, sòti zile nou ye, men èske nou gen pwoblèm teritwa kanmenm, wè. Donk, twa ka tè nou gen Ayiti se mòn yo ye, dakò? Apa de vale de Tòbèk, vale de Latibonit, ki gen ti kote moun ka pwodui danre, pwodui sereyal, men tout majorite Ayiti, donk ou wè karikati nou wè peyizaj nou yo, se mòn, wè. Se sa k fè ke n ap ka toujou depann de lòt peyi sèt, men gen efò pou nou fè tou. Donk se Leta k pou defini l nan konstitisyon ke nou ta dwe fè a, pou ta di ke Ayisyen pa dwe abite tout kote, vin avèk de plan d'urbanisation, men kote ou pa ka konstwi, men kote ou ka konstwi, e si w ap konstwi la, men ki tip de mezon, ki tip de demeur pou fè. Wè. Donk sa trè enpòtan, men se lè sa l ap karakterize pa yon Leta ki trè fò. Wè. Donk se tout sa n bezwen, nou konprann, donk pou peyi a kapab avanse. Ok. Sa trè enpòtan. Donk sitou politik agrè la, politik agrikòl la. N ap bezwen manje. Byen ke, bon, m toujou di moun sa, Ayiti gen plis, gen de bagay ankò k ka devlope Ayiti. Donk se touris, paske imajine w, nou genyen 110 plaj natirèl nan peyi a. Tande, 110 plaj natirèl, wi. Nou gen de bè, de gòlf, ok? De lanmè, wi, nou gen anviwon 110 pou tout teritwa, pou tout 27 750 kilomèt kare Ayiti a. La a, nou ka devlope touris, wè. Men sa nou fè, nou kite tout bò de mè nou yo, tout litoral nou yo, bay bandi, yo fè pou sèvi kòm latrin piblik, fè moun al gen bezwen pou kochon lage kochon, lage bèt. Men imajine ou menm ki vwayaje, ki wè tout bò de mè lòt peyi yo, donk se gran richès, gran bilding ki kanpe la, gran sant komèsyal. Donk se, y ap jenere de richès, ou konprann? Y ap fè kòb, bèl plaj, bèl sant komèsyal, pil kazino, kòb ap envesti. Men nou menm bò de mè yo, nou bay izo yo, nou bay ti lapli, nou bay, ou konprann? Nou trete yo pa an pòv, nou pa fè anyen ladan yo. Dakò? Donk, mwen rete kwè tou, n ap kesyon diplomasi nou an, yon fwa ke gon Leta ki fò, diplomasi nou an, nou dwe repanse l, wè. Diplomasi a trè, trè, li pou bokou, wè. Paske ou wè nan kisa diplomasi nou tonbe, se ti jwèt, dakò, ti pas kout k ap fèt, se ti bay mennaj, ti bay fanmi, zanmi, dakò? Donk tou sa, e yon fwa ke ou panse, ou repanse konstitisyon an, donk, wè, donk ou gon lòt rejim e sistèm politik, mwen rete kwè ke tou sa, se konstitisyon ki pral defini tout, wè. Donk kesyon relijyon tou, nou dwe panse sa, wè. Relijyon an, tout moun, donk, kòm nou di nou yon rejim demokratik, dakò? Donk tout moun lib pou chwazi relijyon ki fè w plezi, men kesyon de bay franchiz, dakò, e privilèj pou yon gwoup, pou yon kategori moun, pou yon lòt, pou yon kouch sosyal, donk li pa bon. Fò nou repanse relijyon, bay relijyon sa fè anpil dezòd Ayiti, anpil dezòd bay sa, wè. Donk fò nou panse kesyon relijyon, dakò? E ou pa pral di moun nan pa temwen Jewova, pa advantis, pa katolik, pa mizilman, e pa sa m di non. Men fòk nou panse kesyon bay, ok, dezòd ki genyen tou, litij, dakò, fò nou jere bay sa. E pi kesyon franchiz, bay privilèj, fòk bay sa sispann nan peyi a. Donk mwen te kwè ke tou sa se konstitisyon nou an, paske tout est constitutionnel. Pou yon peyi byen, ok, pou yon peyi byen gouvène, byen dirije, byen administre, fòk konstitisyon an bon, e fòk gen de moun ki konpetan tou, ki konsyan, ki serye, ki de bon sitwayen, ki pou mennen politik sa yo, ou konprann, pou aplike, donk lalwa, lè l dwe aplike, pou ki moun, ok, li dwe aplike, lè, ou konprann, nan tout fason pou etidye, pou aplike, donk, lalwa a bon esyan. Dakò? Donk, daprè mwen menm, donk lè w rezime tout sa m di yo la, ou al rezime yon pwoblèm konstitisyon peyi a genyen, dakò? Si w pran lòt konstitisyon k ap panse sou yon refòm, dakò, pa refòm non, kraze leta sa n genyen, sistèm bay sa, sistèm politik nou an, li pral repanse sou li, panse sou sistèm edikatif, wè, dakò. E panse sou sistèm edikatif nou, refòm edikatif, panse, ok, panse sou politik agrè pou nou manje, ok, defini gouvèneman jan yo dwe ye, donk sitou ministè yo, ministè anpil dezòd, yo pa konpetan, donk yo, epi tou, enfòmatize Leta a, wè, donk li lè pou n soti nan bagay akayik, wè, e nou gon Leta ki trè akayik. Donk ou konn wè kèk ti granmoun a dwèt sou yon vye daktilografi, tèk, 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 tèk. Ok? Donk, wè, nou gon Leta ki vrèman konsèvatè, yon pakèt ti granmoun, ou konprann, ki pa gen konpetans, wè, yo pa vle, ou konprann, yo pa vle ale a la retrèt, wè. E gon pakèt jèn ki vrèman fouge, ki vrèman edike, ki te ka petèt fè travay la pi byen, men granmoun sa yo konnen. Konsa yo ye, yo kenbe tout bagay pou kont yo, yo pa vle pataje ak jèn yo. Donk tout sa, tout sa m di a, li rezime yon pwoblèm de konstitisyon. Pwoblèm majè, pi gran pwoblèm Ayiti genyen, se yon pwoblèm konstitisyon. Dakò? Epi tou, fòk nou wè tou, dakò, kòm se pwopozisyon m ap fè, dakò, an nou wè kòman nou kapab amelyore, pa amelyore non, donk, panse sou kesyon pwoblèm mistik peyi a genyen. Dabò, si pwoblèm mistik la pa rezoud, sa m ap di yo la, donk se tankou van yo ye, yo p ap itil anyen, y ap pase. Dakò? Men fòk nou tou panse rezoud pwoblèm mistik ke peyi a genyen. De pòt mistik ki ouvri nan peyi a, de espri ki òm politik, ki òm mistik entèpele, k ap adonbre jèn yo, k ap bay jèn yo pwoblèm. Donk fòk nou panse sou sa. Dakò. Anpil nan nou ap inyore l, sitou relijye yo, sitou, dakò, k ap petèt inyore sa m ap di a, men sa m ap di a la, li gon pa de verite. E se pwoblèm reyèl peyi a, pwoblèm mistik. Vrè pwoblèm peyi a, se pwoblèm mistik. Ya. Men petèt anpil nan nou ka inyore, men sa m di a m konnen l, e anpil òm mistik tou konnen pwoblèm dabò Dayiti li rezime an pwoblèm de mistik, wè, pwoblèm de mistik ke li ye. Men se volonte ki pa genyen, paske anpil nan yo pou yo menm, sa k ap pase a li nòmal, wè, li bon pou yo. Dakò? Donk, an gwo, se konsa daprè mwen menm m panse ke omwen nou ka amelyore. Donk, si nou pa gen yon refòm edikativ, refòm lengwistik, ok, chanje sistèm politik nou an, donk afè bay rejim initè, dakò, pou gen gouvèneman santral ki gen anpriz sou gouvèneman rejyonal, dakò, lè mè pa ka gen yon politik de devlòpman, donk bagay sa fò n kite fin avè l, vini avèk rejim, ok, federal. Dakò? Kote ke chak rejyon yo, donk y ap sanse endepandan, y ap otonòm, y ap gen pwòp palman yo, sa k rele palman rejyonal nan gran peyi sa yo. Dakò? Oswa, ok. Oudimwens, palman depatmantal, dakò? Pa la swit, ap gen de depite federal k ap kontwole aksyon, ok, prezidan federal la, oswa gouvènman federal la. Epi, donk sa p ap anpeche ke yo menm, y ap gen, konstitisyon ap ba yo plen pouvwa pou yo fè politik de devlòpman nan rejyon pa yo a, epi l ap bay rezilta. Se konsa gran peyi yo bay rezilta. Epi tou Ayiti, pa ka pa gen pèn de mò yon peyi, paske Ayisyen gentan twò kowonpi. Fòk gen pèn de mò nan konstitisyon ki nou, daprè mwen menm, si nou prevwa fò, ok, donk vini avèk, pou nou chanje konstitisyon nou an, fòk nou vini avèk pèn de mò. Paske Ayisyen deja twò kowonpi, Ayisyen deja twò gen dwèt lang siperyè. Dakò? Se sèl, pou kontrekare jan Ayisyen deja ye la, jan yo gate nan san, nan jan yo ye a la. Donk fòk gen pèn de mò. Dakò? Li kapab kontrekare eta de kòripsyon yo, eta de kriminalite, dakò, lakay yo. Sinon, se wè n ap wè devlopman ekri nan liv, Ayiti p ap janm ka devlope. Donk, si nou pa panse a konstitisyon nou, konstitisyon an se li ki pwoblèm nan. D'une part, d'autre part, se bon moun, bon sitwayen ki pa genyen, moun ki konpetan, ki onèt, ki pou aplike lalwa. Dakò? Byenke m konnen gen kèk k ap eseye fè efò, men kanmenm menm Ayisyen kòwonpi, Ayisyen an dezòd anpil. Wè. Donk, Ayisyen pa renmen lalwa. Ayisyen pa renmen, kòmsi, kote gen prensip, kote gen disiplin, kote lwa ap aplike, yo pa renmen. Dakò? Donk, ok. Donk, m te gentan di sa. Donk, nou bezwen yon Leta ki plizoumwen modèn, dakò, yon Leta tou ki fò, dakò, ki k ap mennen yon politik kote ke sosyete sivil la pa gen dwa fè sa l vle, tankou ap konstwi nenpòt kote, ap vann tè ki ka fè manje yo, ok, ap konstwi nenpòt kote, wè, e y ap fè sa yo vle, donk non, fòk gen de, ok, yon leta ki fò, yon leta ki vrèman solid, ki pou di halte la, yon moun ki nan sosyete sivil la pa gen dwa deside, dakò? Se konstitisyon an tou kapab defini, donk ki, pa egzanp, yon peyi pòv tankou Ayiti. Mwen rete kwè transpò se yon bagay, dakò? Transpò an komen. Pa ta dwe lage l nan men yon sektè prive. W ap gade Brezil la, Kanada. Wi, ka toujou gen sektè prive, de moun ki gen mwayen, men de konsè avèk lameri, ok, ou di mwens avèk leta rejyonal ou leta lokal, yo kapab mennen yon politik kote ke ganyan ganyan, dakò? Sektè prive a genyen, yo envesti, epi leta jwenn pa l la tou. Men w ap gade yon peyi tankou Ayiti, mwen rete kwè tourism avèk transpò, se youn nan bagay ki ka ede Ayiti, wè. Se ta repanse tourism nou an, dakò? Donk, renove tout bèl plaj, tout dlo ke nou genyen, lanmè, tout bagay sa yo, fè de bèl plaj, dakò? Epi tou panse pou bay sistèm transpò a, paske Ayiti li menm, nan 24 èdtan, ou ka fè 27 700 kilomèt kare. Nan 24 èdtan, ou ka fè le tour d'Haïti. Men si nou te gen bon enfrastrikti woutyè, dakò? Donk, pa egzanp, Gonayiv a Pòtoprens, anviwon 2 zèdtan, Gonayiv Senma, 1 èdtan, dakò? Gonayiv Nò, m raple m, m ta pral Sendomeng, m fè 8 èdtan, wi. De Gonayiv a Nò, pou jan wout la pa bon, pou jan wout Pilbo a kraze. Donk, w a imajine w, yon wout ou ka fè an mwens ke 2 zèdtan, ou fè prèske 8 a 9 èdtan ladan l, tèlman pa gen wout. La, an jen, jiyè ane pase 2022, m te Ayiti. M ta pral Sendomeng, m ta pral Sendomeng, m al Meksik. Donk, m fè anviwon 8 a 9 èdtan de Gonayiv a Okap Ayisyen, imajine w. Tandike, Ayiti se yon ti zile, yon ti pla men, te ka vini avèk yon sistèm bay teleferik. Nan yon moman, w ap wè Sendomeng la, vil Santo Domingo, gen bagay sa. Gen sistèm transpò li vrèman modèn, li vrèman ap mache a gran pa. Gen teleferik, yo gen metwo, dakò? Yo gen de otobis ki vrèman sofistike, transpò yo a vrèman ap mache. Sendomeng se yon peyi. Donk se pa flè m ap voye pou yo. Dakò? Men nou menm nou te ka fè yo tou, men se pwoblèm kòripsyon, pwoblèm enkonpetans, pwoblèm konsyans, dakò, ki fè ke Ayiti nan sa ke l ye jounen jodi a la. Donk se sa ke m te pwopoze, dakò. Donk sitou, mwen te kwè ke nou gen yon pwoblèm lang, lang nou ki pa syantifik, menm ke w ta repanse sistèm edikatif nou an, men a kwa bon? Paske nou manke, dakò? Imajine w pral fè matematik an kreyòl, gen yon pakèt tèm, ki sa w pral di pou yo? Se toujou menm franse w ap met ladan yo, dakò? Piske franse pa bay rezilta, jan anpil peyi Afrik fè l, donk met franse de kote. Mete franse a de kote, pran anglè, espanyòl ki plis komèsyal, ki plis mondyal, dakò? Donk ki plis touristik, epi w ap bay rezilta. Dakò? Donk, mwen rete kwè ke Ayiti gen pou l chanje, wè. Men mwen rete kwè ke se nou menm ki deyò a, e jèn gason tankou m, jèn fanm tankou m, ki kite Ayiti. Donk, se etidye pou nou etidye, se travay pou nou travay, ekonomize kòb nou, meble konesans nou, epi gonfle ponyèt nou, mezanmi, pou n al pran Ayiti nan men vagabon sa yo. Donk, mil mèsi a ou menm, pran videyo sa, pataje l, fè l fè le tour du monde, pou zanmi w avèk fanmi w kapab wè, e pou kapab wè gen yon jèn gason ki vle bay patisipasyon pa l, k ap goumen nan jan pa l pou Ayiti kapab chanje. E m kwè ke Ayiti p ap rete konsa. Tchaw, a la pwochèn, mil mèsi. Orevwa, tchaw.